Makomè Ti Mari woy! Gen yon nouvèl ki fèk tonbe la wi! Ki nouvèl li ye? Men sa m ap di w, dimanch byen bonè k ap 23 me 2022, branche 93.5 a 9 è PM. Kote radyo sa ye la? Nan Tigwav, se sa l ye nèt, se la nou pral konnen, nou pral dekouvri tout talan Black Hero. Mwen gen yon entèvyou m ap fè. Mwen menm pa bò isit an Repiblik Dominikèn, entèvyou ap an dirèk makomè. Makomè se pa konsa non, fò w parèt pou m wè w. Nou gon sistèm depi n ap manje pou nou bay, pou nou pa bay monkonpè nou ti kal, m tande bouch ou byen gonfle anndan. Bouch ou byen gonfle anndan. Sa w gen la monkonpè? Makomè, makomè m pa konprann, makomè. M pa konprann paske m ap rele w, m wè ou pa ka vini, e s on bon bagay n ap fè la. Ya. M ap okipe bagay mari m, mari m ay travay pou m ap okipe bagay mari m, kòmsi w ap rele m w ap di m se manje m ap sere pou ou. Kòman, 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 m pa konprann paske m ap rele w lontan la. Mezanmi, fan yo, nou konn kisa l ye? Men Ti Mari, fanm vanyant lan, fanm ki toujou ap jwe feyton. Mezanmi, men Ti Mari, men manman Penmba. Nou pa t konnen l, nou di l pa vle pale, epi, ebyen men ni. Jounen jodi a, m prezante nou Ti Mari. Ebyen, m ap mande nou fan mwen yo, kòt zantray mwen yo, si m la jounen jodi a, se gras a nou pou m di mèsi a tout fanatik mwen yo, pou m di nou anpil mèsi bokou. Pa bliye, dimanch k ap 9 è, 23 me 2021, m ap mande nou pou nou branche 93.5 pou nou ka jwenn tout detay atis Black Hero, pou nou ka jwenn tout detay atis la, kote l te grandi, kote l te leve. Mezanmi, m ta swete tout fan mwen yo pou nou branche 93.5 dimanch 9 è k ap 23 me a. M konnen, m konnen nou la, fanatik yo. Fanatik mwen yo, m renmen nou wi. Men Ti Mari wi. Bon bagay, atis inivèsèl. Nouvèl la vini baton, mizik la baton, tout sa l ye, nou jwenn nou menm, nou pa gen pwoblèm avèk, paske nou s on atis nòmal, nou s on atis k ap byen panse, k ap byen travay, nòmal. Kòman nou ye fanatik yo? Èske n ap branche? Èske n ap branche? Kèlkeswa kote w te ye, ou te mèt Bannann-Tchòt, Ansapit, Bèlans, se branche 93.5. Paske se la n ap jwenn tout ti detay k ap vini. M ap voye yon bèl respè, fyète pou Jocelyn Dorelien, ti frè m Jean Wanso, bon bagay. Danis Babalo, bon bagay. Epi n ap tou salye Ti Mari ki la tou, paske nou p ap sispann lonmen non Ti Mari, paske li renmen travay, li sou sa, epi m renmen travay avè l, paske li sou sa. Kòman nou ye? Kòman nou ye tout fanatik mwen yo? Èske nou la? Èske nou poze? Èske n ap kenbe? Kòman nou santi nou? Paske mwen renmen nou, mwen renmen nou, mwen p ap, nou pa t dekouraje avè m, paske se pou tèt mwen m pa t ap la jounen jodi a, paske nou renmen m, sa k fè mwen ka la jounen jodi a. Ok, m ap tann nou tout dimanch k ap 23 me a 9 è, m ap tann nou tout nèt an jeneral, silvouplè, kèlkelanswa kote w te ye, ou te Lafrans, m pa konnen, ou te Tomazo, bon Tomazo se sa l ye menm, bon se lakay mwen, se la m fè tout afè m nèt, Tomazo cheri, paske m p ap ka bliye w, paske mwen renmen w anpil, je t'aime Tomazo, mwah! E sa l ye, nou wè l. Nou konprann? Se la m te pran bon ti jan van, se la m ale lekòl, se la m fè tout afè m nèt. An jeneral, se Tomazo cheri. Ebyen, se la m ap kite nou. Videyo a gen pou l soti, m ap mande nou pou nou pataje videyo a. Ban mwen yon like, pataje l, ban mwen yon grenn kòmantè, epi l ap itil mwen. Paske m ap wè nou p ap dekouraje avèk nou. Ti Mari, di fanatik yo yon bagay. Fanatik yo, yon lòt fwa, bonswa. M swete nou, nou kòmanse ap fè travay la, nou kòmanse ede atis Black Hero. M ta swete nou branche dimanch 23 me 2021. Ap gen bon bagay ki pral soti sou chanèl Black Hero a. M konnen nou abòne e like. Epi ou konnen Black Hero renmen nou, nou renmen Black Hero tou. Bye bye fanatik yo. Epi mezanmi fò m di nou sa, nou tande l, nou tande jan l pale, ebyen jan l pale a se konsa l jwe tou. Pa bliye mezanmi, m deja di nou, nou konn randevou a, bò tab la, bò tab la, branche 93.5, epi nou pral konn tout ti detay nèt k ap vini. Epi n ap kontinye jwenn tout ti detay nèt, tout ti detay ki kache. Se sa k fè tout atis yo ta sipoze bay tout ti detay nèt. Menm jan jwè foutbòl yo fè fè l la. M ta renmen pou n fè l konsa, san egoyis mesye, paske l ap itil nou lè nou fè sa. Paske si n ap mennen, nou se Gracia, nou se Gazzman, nou gen tout atis sa yo, Roberto, kèlkeswa atis ou te ye a, Stanley Toussaint, nou ta sipoze mennen nèg sa yo nan entèvyou pou yo ka konn tout ti detay nèg sa yo. Tout sa k ap pase nan lavi atis yo. Sa, se la m ap kite nou, m p ap fè anpil pale non. Baw! M ale wi. M ale, m ap tann nou. M ap tann nou tout an jeneral. Dimanch, si Bondye vle k ap 9 è. Oke, m p ap fè anpil pale non, m ap tann nou. An gran jan atis Black Hero ap tann nou tout. Oke, bye. Mezanmi gade kijan m pral byen pase!